gon pakèt nèg la, paske nou wè mwen pa gen moun ki pou vote pou mwen an. Se sa fè n ap fè sa, n ap fè enjistis sa. Gon pakèt nèg la k fè yon pakèt bagay, nou pa janm sanksyone yo, nou pa janm mete yo nan prizon. Men kou e mwen menm, paske mwen k an dènye pozisyon an, e mwen menm n ap mete nan prizon. Yo, man. E se sa fè yo di, yo toujou di dan pouri gen fòs sou bannann mi. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M aksepte m se fig mi an. Dan pouri a gen fòs sou mwen. Kontinye gen fòs sou mwen. Gen nèg la m konnen isi an la ki pa janm pran sanksyon. Paske nou konnen mwen m pa gen moun ki pou vote mwen, m pa gen kantite moun e mwen ki an dènye pozisyon. That's why. Ok. Ok. On jou la jou. M toujou di n sa, on jou la jou. Sa se enjistis li ye menn. M anndan yon kote, kote a fè cho, 1. Dezyèmman, m mande nou ti dlo, nou pa ka ban mwen l tou? Men ok. Pa gen pwoblèm men. Bagay sa anmède m la menn. Pa gen pwoblèm menn. Guys, ann kontinye vote pou mwen silvouplè. Moun mwen yo, kontinye vote mwen. M pa konn konbyen m bezwen, m pa konn pou konbyen m la, m pa konn pou konbyen tan m la. M pa konnen men, m pa konnen, m pa konnen men, m pa konnen. M pa konnen men, m pa konnen pou ki, pou. Guys, si yo rive y ap vin dèyè m la guys. Si pwen an rive y ap vin dèyè m. Kontinye vote mwen guys, silvouplè. Silvouplè, kontinye vote mwen men. Nou wè kijan bagay yo ap fèt. Je nou la, je nou kale, nou wè kijan bagay yo ap fèt. Bagay yo ap fèt kòmsi like gen patipri. Ou konprann? Gen patipri nan bagay yo. Se kòmsi mwen la, ou konprann? Sa ka rive, sa ka rive m pa gen kantite moun ki pou vote mwen. Ok, it's fine. It's fine. Paske chak moun vote pou moun yo renmen, si yon moun pa renmen m, li gen dwa pa chwazi sipòte m. It's fine. M pa gen okenn pwoblèm ak sa. Men. Ba m mèsi paske ou vote pou mwen, m pat panse ou tap vote pou mwen, lè m wè w vote pou mwen, m al gade nan chat la, m wè non w te vote pou mwen, m kontan anpil. Mèsi anpil tout moun, kontinye vote Team Marckendy. M renmen nou anpil, m ale, so. M fini? M fini Ash? Ok. Kolo! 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 Apo kobo pou Zidane frè. Tèt la nan bourèt la ey. Tèt la lou. Kolo. Kolo sou menl wi, kolo sou menl wi. Wè kolo mesye. Wè pou fanm ou sot goumen an? Eh, oh! Pou fanm ou sot goumen an. Kounye a tounen avè l. Ou gen bagay mwen yo la? Oh, kite l la pou. Wè, e sou l gen fòs. Yeah, e sou mwen l gen fòs. N ap kwaze pita Big Band, pa enkyete w. N ap kwaze ankò, misye di w. N ap kwaze, pa gen pwoblèm. Misye di n ap kwaze avan ankò wi frè. N ap kwaze tande frè. Prepare w wi. Pa gen di w bitch ou ye. Bitch. Yo. Yeah. Nou konn sa, nou konn sa gen. Sa m vle n konnen, m pa nan pran derespektan ankò. On fwa m vle w, ou pa vle m, m ap just move on pou yon lòt. Dabò m konn tèt mwen deja, m s on bèl gason. So tout medam anndan e mwen yo vle, so m pa pral, non, non, lè, son privilèj li ye, son privilèj li ye. Non, e pa paske w gen gwo ponyèt, Mwen menm frè, pa rive sou mwen non, pa rive sou mwen non. Wè jodi a la m gentan pran prizon, m di sa papa nèg pa pale avè m jodi a non frè. Non wòl ou papa. M di w sa, Non, mwen m pa yon nèg ki pè nèg patnè. Nan wòl ou frè m, nan wòl ou frè. Depi maten m pale wi frè, m di nèg pa anmègde m jodi a wi frè. M sot pran prèske nenpòt 2, 2, 2, 2, 3, nenpòt 4, 4, 4, 4 è prizon la frè. Nan wòl ou frè. Ok, m ap rete, m chita m ap chill. Se fanm nan chwazi. M chita m ap chill frè. M chita m ap chill frè. Fanm nan chwazi. E fanm nan chwazi, m te ka demare figi w patnè. Fò ti talè, fò ti leve, fò talè. Yo, fò ti leve. Balo, balo frè. Nan wòl ou jodi a frè. Pa anmègde m jodi a, m ap chill frè. M pran 4 è tan prizon la maten an la. Sa lèd wi mesye. M vin la, w ap goumen pou fanm ba w ki pou. Poukisa n pa fè nèg yo? Non, nèg yo. Nou wè bèt la, nou wè frè a. Mesye, mwen menm mwen renmen tande mesye. Pou m kale vakabon isi, nèg yo dezòd. Mwen jodi a la, men wè m chill, m ap chill la jodi a la, m ap chill. A kisa, li genlè konnen li gen gwo bouwo dèyè li. Non, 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 men m ap chill la wi frè. Jodi a la, m ap bwè ti kleren, m ap poze, m ap ba. Si yon moun vle m goumen nan chat la, l ap kòmanse voye 100 dola. Men nou te reyisi jwenn pwen ke yo te mande pou Kelly One nan. Epi malerezman, Quincy.